Waw, kounye a la m pral oblije la, mwen demonte kousen an. Ay, kounye a m ap lave li. Ale. M oblije mete l nan yon kivèt. M pral pase lave li la. Apre sa, m wè si m a remete li, paske nèg sa yo e tèt chaje. Gade la, nan yon ti tan, nan yon ti tan la, kòman m gentan mete kousen an. E di, avèk la, w ap wè kòman diferans lan gentan ye. Si w ap gade sa la, w ap wè kòman lwil la li pase sou li a. Kòman li fè yon mas sou po moto a. Nou ka gade diferans lan. Gade. Mwen di nèg yo se konsa yo ye, nèg yo deyò a se kòb la ki enterese yo. Se pa sèvis y ap bay la. Nan moman la, m annik demonte kousen an. E mwen menm menm, m pran chanpou la, m lave li. W ap wè kòman li gentan pwòp. Vle di, se yon bagay nèg la ta pral pèdi tan pou li te fè non. Yon bagay li t ap fè yon ane, yon moman tan li t ap fè sa. Men se pa sa ki enterese yo. Se pa sèvis sa nèg la te enterese pou li bay. Men se kòb la sèlman ki enterese l. W ap wè. Jan kousen an gentan ye kounya la. Sa lè w mete sou kousen moto a, vle di lè moto a mouye, pa kite dlo a p ap twò ret chita pou l ta mouye rad ou. Epi lè moto a nan solèy tou, yo bay prèske tankou yon layilòn li ye. Li p ap kenbe dlo, epi lè moto a nan solèy, li p ap cho, ki ka rann ou ka chita sou kousen moto a. Aprè la, diferans lan vrèman, vrèman, li pa difisil pou fèt, li fasil. Ay, diferans lan, si w gade, w ap wè la kòman kousen an ye pou kounya la. Tèt chaje. E di a tou moman. Konnen lè misye ka wè m pou l ta di m m bay lave moto a pou mwen. Si m ta jwenn chans, m ka tou montre l videyo a. Eta kousen an te ye. Wi, se sa. Vle di, pa nan pale anpil avèk moun nan. Lòm nan e konsa yo fonksyone. Se bay sèvis la pa enterese yo, se sèlman pran kòb la, se sa ki enterese yo. Dakò?